Kòman nou ye? Donk se yon plezi pou nou ansanm avèk ou. Pa bliye, se zanmi pa ou, Raymond Enès. Jodi a nou pral pataje kèk konsèy ansanm avèk ou e ou menm antanke jèn gen bagay ki enpòtan pou w tande, pou w konprann e si w te fè erè sa, konseye w pa fè l ankò. Ok, donk se yon plezi pou nou ansanm avèk ou. Pa bliye ou sou News Bò Lakay. E nou di mèsi avèk chak grenn moun ki genyen pou al abòne, ki like, ki pataje, epi chak moun tou ki gentan abòne avèk chanèl YouTube sa ki se News Bò Lakay. Epi jodi a, kisa nou gen? Nou vle diw ke lè se yon moun kap edew, ou gon grenn bagay pou fè. Eseye avèk sa moun nan ba ou a, kreye yon bagay pou rann kòb sa moun nan ba ou a pou li ogmante. Pa plis mete aksan sou sa nou rele pasif la, men mete aksan sou aktif. Lè m di pasif, m di aktif, kisa m vle di pa la? Lè ke ou achte yon bagay avèk kòb ou, sa w achte a, ou pa ka vann li pou ke ou gen yon benefis sou li. Ou pa ka vann li pou gen yon avantaj sou li. Se yon bagay ki ap pase, ou p ap fè lajan sou li. Sa, nou kapab rele sa pasif. Egzanp, yon moun deside li fè w kado yon 200 dola ameriken. 200 dola sa, ou antre nan yon shop, ou achte tenis, ou achte bèl mayo, ou achte bagay chè sèlman, ou achte bijou met sou ou, epi ou ale nan yon bar resto, epi kisa w fè? Ou achte byè, ou achte bwason chè, epi w ap byen pase. Pa bliye, tout kòb sa ou depanse a, e kòmsi yon bagay ou te lage nan dlo. Poukisa? Kòb sa ou pap kapab, li pap kapab rapòte w anyen. Pa gen anyen ou pral atire de sa. Si ou rive nan yon ba de resto epi kisa w fè? Ou pran bwason ki pi chè a, ou bwè plizyè kès byè, epi ou pran pòz w ap byen pase, ou gen lajan, w ap byen pase. Men, avantaj la pou kiyès li ye? Avantaj la se pou moun ki fè ba a, pwopriyetè a, se pou li avantaj la ye. Paske ou menm ou vin depanse, men li menm li gen yon rantre, ou pa gen yon rantre la. Gen plizyè lòt egzanp nou kapab ba ou. Sa se pasif. Men, nou pral pale w de aktif kounye a. Aktif la, se envestisman.